depi w ap fè siksè, w ap gen ènmi. Pa vre? Tandiske HBB avè w, l ap pran lajan nan men m pou okipe w. Ou rele sa siksè. Pa vre? Men sa m ap fè an la, ou konn sa yo pral di? Se bagay kokorat m ap fè. Men w pa ka bay konsèy. Bonjou bonswa tout fanatik mwen yo sa depan nan lè ke nap gade videyo an jodi a kem vin ak yon nouvo videyo pou nou videyo jodi a kòm nou deja wèl nan tit la se MK ansanm avèk Kadhafi gen anpil moun ki pral pozem kesyon kiyès ki Kadhafi a ebyen map antre nan videyo a poum esplike nou Kadhafi byen pou nou ka rekonèt kiyès ki Kadhafi a pou nou ka konprann pou nou ka wè kiyès ki Kadhafi a e depi m esplike jan ke map esplike nou de Kadhafi a m konnen tout moun ap wè kiyès ki Kadhafi a paske yo anpil fanatik pli domine m konn Kadhafi. Kadhafi te fè yon pòs li te di konsa ke MK ap fè fanm nan pran lajan nan menl pou l okipe l aprè sa l al fè videyo di depi wap fè siksè wap gen èlmi ebyen ok and m pa kyè si nimewo aktris lan parèt sa vle di lè li te di li pa kyè si nimewo aktris lan parèt la sa vle di ke nan pòs la nimewo a te parèt paske yo te li te fè yon screen li lage l ansanm avèl nimewo demwazèl la te parèt nou pa konnen. Ya, de tout fason, nou pa vin pale de nimewo paske nou menm nou pa bezwen nimewo, se zen an nou sot chèche, nou pote zen an ba ou, nou pa bezwen nimewo telefòn. Ebyen, m ap pran le swen pou m esplike nou kiyès ki Kadhafi a. Kadhafi se yon ti gason, depi l al anba yon live, fòk li mete dife anba live la, m sonje nan yon live li domine m, li te lage 500 dola X, e l te fin bay 500 dola tou aprè 5 minit, e MK te poste l, li te ba l yon kominote, li te di tout fanatik li domine m yo, anvayi anvayi Kadhafi paske Kadhafi te fè live lan chofe l te met dife li te fè li domine m fè 100 enben se Kadhafi sa e tou nan anpil live Kadhafi pase l toujou bay kòb e Kadhafi tou sou Instagram li toujou ap poze kesyon ap ba moun kòb li ede anpil timoun li ede anpil moun sou Instagram si w poko si w poko gen Kadhafi sou Instagram enben al Kounya pran ti chèz ba nou pou nou tande zen an paske mwen sot esplike nou de Kadhafi m panse nou tout la konn kiyès ki Kadhafi kounya kounya nou ka chita pou nou tande zen an ebyen demwazèl la aktris la te ekri Kadhafi map li sal te ekri Kadhafi a pou nou li di Kadhafi konsa ke mwen pat di w mwen pat di w sa zanmi m pa fè pawòl sou mwen mwen panse se jwe wap jwe mwen di w e MK sa M ap fè avè l. Mwen di w èske w dakò pou w la pandan mwen avè l tou? Mwen panse ou pral di yon bagay ki pou fè m ri, paske m konnen ou pral di m pa ranse avè w. Poutan, ou te serye. Mwen vrèman dezole pou sa. Se pa t nan, sa pa t nan ide m pou m te blese w oke. Epitou apre sa l te di konsa, Padon, mwen panse se te yon blag, sorry Kada. Mwen pa t janm renmen ak nou. Men kaka. Nou t hehe zen an melanje. Nou tou de m pa t konsa e w ka wè sa. So, please pa aji konsa avè m paske m pa merite sa. Nou met Nou mèt pa ansanm ankò men je te veux. Oh oh. M pa ka timoun m pa ka li m pa ka konprann pòs sa. Li di konsa ke li pat janm ansanm avèk youn ankò, sa yon pòs devan dèyè. Li di konsa ke li pat ansanm avèk ni MK ni ansanm ak Kadhafi. Aprè sa li vin di konsa ke li mèt pa ka ansanm avèk li, men li vle l. Men sa l vle di la? Men zen, non! M pa ka konprann zen an, sa vle di, bif ki gen sou entènèt la, MK ansanm avèk Kadhafi, se bif fanm. Sa vle di, MK gen yon fanm, l ap fè l pran kòb lan men Kadhafi pou l okipe li, poutan li fè fanm nan renmen ansanm ak Kadhafi, poutan fanm nan pa renmen avèk Kadhafi vre, l ap ba, MK ba fanm nan pawòl pou l ba Kadhafi, pou Kadhafi ka bay kòb. Ebyen nou konnen yo konnen Kadhafi gen bon ti valè kòb paske m konn wè Kadhafi ap fè video kòb, Kadhafi toujou ap ede moun sou entènèt la, ebyen se pa oksyon sa MK te pase pou l te pou l te pran kòb nan men nan men Kadhafi. M te wè Kadhafi te vrèman move, Kadhafi pa t kontan sa, Kadhafi te di konsa ke gade jan, gade jan li pale ansanm avèk MK, poutan gade sa li vin fè li, e m konnen tou Bagay la tèlman dejenere sou entènèt la anpil moun pa ka konprann zen an, zen an tèt anba menm mwen menm tou zen sa prèske tèt anba nan menm paske li di konsa ke li pat renmen avèk okenn moun men kounya aprè sa toujou l tounen ekri ankò pou l di konsa menm si li pat menm si nou pa ansanm ankò li bezwen. Di mwen, timoun, èske nou ka esplike m zen an? Ebyen, pou nou ka fè m konprann zen an, kite yon kòmantè pou mwen pou nou esplike m zen an pi byen paske m pa vrèman konprann sa demwazèl la di a, bagay li di a tèt anba. E Kadhafi te pral fè yon ti videyo tou, li pral pale ansanm avèk MK, m panse m ap kite videyo a pou nou. Ok guys, mwen kite ti videyo a pou nou, pou nou ka gade videyo a, pou nou ka tande kisa Kadhafi t ap di a, e pou nou tou n ap tou wè kiyès ki Kadhafi a. Mèsi anpil, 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 bye. N ap wè nan yon lòt videyo, mwen la sèlman pou m chèche zen pou nou tout kote, depi zen an yon kote, m ap chèche l pote pou nou, paske mwen konnen nou renmen sa anpil, anpil fanatik mwen yo. Mèsi. E teren pa m nan pa gen va ladan. On gòl fèt, li fèt nèt. So, MK voye yon vwa ban mwen yè, m tande vwa, m konprann vwa, m voye yon vwa ba li tou. M pa konn si l te tande l, si l konprann li, aprè sa m wè yon vwa 3 konbyen minit moute. Baz, m pa t mande w mixtape, m pa t mande w album. M pa pral down yon vwa 3 minit. Kounye a w pral fè video pou al di depi w ap fè siksè, w ap gen èlmi. Pa vre? Tandiske HBB avè w, l ap pran lajan nan men m pou okipe w. Ou rele sa siksè. Pa vre? Men sa m ap fè an la, ou konn sa yo pral di? Se bagay kokorat m ap fè. Men w pa ka bay konsèy tandiske w pa kòrèk. Trè byento gen pou devwale anpil figi ti mòdòfòkè sou YouTube ak Instagram. Mwen m ap la m ap tann. Vizaj yo bay lan sa se pa vizaj yo. E Kadachikòf konn vizaj yo, m ap detekte vizaj yo. Pran pòz bay moun konsèy, ou pa kòrèk. Si sa, se siksè w ap pale lan, m bezwen fè yon siksè tou.